Nenpòt ti grenn ki pase, y ap pran. Demwazèl, ba dlo silvouplè. Silvouplè, mwen ka ede w? Ah, kijan w ye? Ou konnen ke m renmen w anpil. Pa touche m. Lari an pa bon, ou pa bezwen touche m. Men m jis di w yon pawòl. Non, mwen pale. Pa m tande w. Bon m di w. Ou konnen ke m renmen w anpil. Se vre, se premye fwa ke m wè w. Men ou pa imajine ki enpak ke w fè nan mwen. Ah bon? Jan ke w tranble kè m tankou 12 janvye. Mwen vle gen w nan vi m, bèl. Bò kote m, cheri. Se vre? Jan m ap gade w lan la, ou ka jere m? Ki jan de jere menm, cheri? Ou konnen, fòk mwen bèl, epi fòk mwen depase tou. Se pou sa m pa gen pwoblèm boo. Mwen se m ap fè tout sa m bezwen de mwen pou m jere. Ok, dakò. Ben, anvan ale, m ka gen nimewo w? Nimewo m? Ya. Ok, mèsi. E si m di m p ap bay li? Kòm m di a, please. Mèsi. Dakò. Ok, mèsi. Pa gen pwoblèm. Bòn fen de journée, bè. Ou menm tou. M ap rele w. Mesye, fanm nan di pou m fè l bèl, pou m fè l byen pase. Sa m pral fè la? Ban m tcheke Djouli. Djouli, sa ki la men? Djouli men. Patnè w kolòt. Kiyès ou ye? Broken man. Ah, solèy la cho, ban m avanse la men. Yo, sa w konnen m byen bezwen w la wi papa. M kwaze, m sot kwaze yon ti fanm. Ah, kiyès ou ye menm? Broken man, broken patnè w men, patnè w. Vin pale monchè, patnè w, vini, vini nou pale monchè. Oh, Broken! M kwaze a. Sa ki la menm? Oh, poze men. Oh! M pa janm wè w menm. Ah, m poze, m poze nan vil la papa. Oh, konsa ou fre konsa menm? Ki konsa, kote m fre a menm? Yo, yon ti fanm m sot kwaze la wi. Wè, depi yon nèg fre konsa baz. Ah, monchè, vin, fanm la monte. Papa, m bezwen papa. Fanm la monte. Sa w konnen, yon ti fanm mwen sot kwaze la, m poze la wi menm. Sa w konnen, yon ti fanm mwen sot kwaze la papa. Fanm nan di fòk mwen fè l bèl, fòk mwen fè l byen pase menn. M pa konn sa m fè non menn. Ah, li di fòk ou fè l bèl epi ou fè l depase. Byen pase. Yo, wè la. M te gon konsèy baz, paske se zanmi m ou ye. M pa fè sa pou ou papa. Sa m fè menm, sa m fè, sa m fè. Wè la baz. Men sa w fè, kòm li di konsa, li bezwen byen pase, epi li bezwen byen bèl, wè men sa w ap fè. Ou pral kote ki gen anpil flè. Flè, flè woz yo. Anpil flè. Ok. Epi tou, w ap pran flè ki pi bèl la baz. Ok, ok baz, ok. Epi tou, kote yo fèmen. Fè. Ya, ou konn fè? M konn fè, m konn fè, m konn fè, m konn fè. Ou konn byen pase. Ou wè, ou wè chèche kote yo vann fè. Pi bèl fè bagay sa yo. Bèl fè bagay, epi w ap pran fè baz. W ap achte yon fè, epi tou, ou mete l nan yon valiz, ou mete l nan yon sachè. Yon bèl ti sachè. Ok, baz. Ou wè lè w pral kote l, pa kòmsi al avè l nan men konsa non, li pa gentan wè sa w ap pou li a. M wè sa w di a. Ou wè la, w ap mete l nan yon sachè oubyen nan yon valiz. Lè w fin devann, w ap mete l nan do. Ou wè sa m di w la? Konsa. Ya, w ap mete l nan do. Ok, ok, ok. Epi tou, lè w vin kote l, ou wè la, pa ouvè l konsa non. Lè l fèmen je l la, si se yon sachè l ye, w ap ouvri sachè a. Ou pa menm, ok, ou pa menm ouvri l. Ou pa menm ouvri l. Epi tou, lè l fèmen je l la, epi w ap plonje l ba li. Oh, mèsi anpil baz, mèsi anpil. Sèl mwen te ka fè sa pou ou papa. Ebyen ok baz, n ap ale, n ap wè lòt lè men. Ya, m lage, e moute m t ap moute m ale. Ebyen ok baz, pridan. Ebyen ok. Ok baz. M eseye rele ti dam nan. Wi alo cheri. Wi alo. Kijan w ye menm bebe? Cheri, n ap ka wè pita? Mwen anfòm wi, ou menm? Humm kòman? Ah ok, n ap wè pi ba kote n te kwaze an. Pa gen pwoblèm, m ap vini. Ebyen ok baby, pa gen pwoblèm. Tann cheri mwen, tann baby m bagay, pou m vini pou m ba l yon ti flè. konnen m pase tout jounen ap panse ansanm avè w. Cheri dodo, ou ka di m poukisa w ap panse ansanm avè m nan tou konsa? Sa k pase, ou ka esplike m? Jan ke m pral kòmanse fè w bèl e byen pase cheri. Waw! Ou fè m renmen w cheri, franchman. M gon sipriz pou ou. Fèmen je w cheri, m ap fè w yon sipriz. Sipriz. Waw! Mèsi cheri. Kisa? Flè sa yo se pou met bò tèt ou lè w ap pati cheri. Flè sa yo pou ka byen pase. Kisa w fè la? Ay! Mwen kenbe w.